pa di mal, silvouplè? Ah bon, ou menm ankò? Chak fwa m pase la, w ap nwi m, w ap ban m pwoblèm. Poukisa? Bon, e ou menm tou, e sèl la ki gen pou pase tou? Paske m pase bò lakay mwen. Anben la, e baz mwen pou m tann ou la menm. Ah bon? Bon, m vle pran desizyon avè w jodi a, ki se renmen w ap renmen ansanm avè m. Men ou ti gason, se yon pèsekisyon, ye? Pèsekisyon de ki fason? M sou wout mwen, chak fwa w pase la, w ap rele m. Sa pou fè? Afè pa bon, renmen m renmen w si w wè m rele w menn. Mwen renmen ti gason se yon pwazon li ye. Chaje, kòman pwazon an? Yo di w m konn tiye moun? Yo baz, m pale w menn, m pale w. On bagay m mande w pa menm ban m repons ou just vire w ale. Non, mwen p ap ka renmen avè w. Kisa fè w p ap ka renmen ansanm avè m? Ou rezon pa m. Bon, m ka di m, rezon pase m pa ka wè w, m pa ka di m renmen w pou w ap di w pa renmen m. Men ou menm, ou pa gen travay pou fè lakay ou menm. Chak jou ou baze la. Poukisa? Bon, ou menm si w te gen yon lofis ou ta fè tou, ou pa t ap la. Menm, se wout bò lakay mwen. Anben, mwen menm tou, m gen kay mwen bò isit la. Mwen menm, ou pa rete la. Mwen la, m rete. Si w wè m jis kanpe la, ou wè m kanpe la konsa, e jis m wè w te pase la, e m jis ap tann ou jodi a, fò w ta renmen avè m. Ebyen, w ap fè kòve, cheri. Kòve de ki fason? Fò w renmen avè m kanmenm. Chache travay, chache travay, cheri. An kòmsi m pa nan travay, ou pa ka ban m frè? Ah, ou pa nan travay. Si w te nan travay, chak jou pou yo t ap lage w a sizè, senkè, ou t ap jwenn okipasyon. Anben mwen, katrè m lage a, m jis lage katrè jis pou m ka vin tann ou la, paske m renmen w. Ou ka vin tann mwen la, a, m pa renmen w. E fò w ta renmen avè m. Ah bon, m pa renmen w, m pa renmen stil ou. E si m ba w kòb tou pa pou mwen avè m? Ah, m pa renmen w, m pa gen pwoblèm ak kòb lakay mwen. Mande m sa. E sa w t ap di? Wi, e sa m t ap di. Al chache travay. Non, poko ka ale, bon, bon, poko menm ban m repons mwen, ou vle w ale. Ah, ou pa konn m pa bezwen w. Bon, ok, di m kisa w wè sou mwen menm ki fè w pa bezwen m. Paske mawozo ye, chanje plas. An? Chanje plas? Anben, ok, ban m kanpe la.